Maten an, nou pral pale w de yon lòt enfeksyon ki transmitted oubyen ki pase de lòm, la fam, de manyè seksyèl, ok. Sa k fè m esplike nou pli byen toujou paske gen moun ki pa fin konprann, ki pa t fin konprann sa m te di. E mwen sanse mwen santi ke m esplike nou e bagay yo trè byen, men m ka konprann e la medsin pa fasil, chak jou m di sa, la medsin pa fasil pou esplike. Se pa se sa k fè anpil doktè pa nan pale, yo ba w preskripsyon, yo di w, a ou gen tèl bagay, yo p ap menm pran tan yo pou esplike paske yo di moun nan pa menm konprann. Donk, se Lespri de Dye sèlman ki kapab fè yon moun pran pasyans pou esplike moun bagay la medsin. Paske moun nan pafwa, kèlkeswa jan w esplike l, li pa ka konprann bagay la. E m konprann nou, e m fè, m ap mande Bondye pli de konesans oubyen pli de klarte pou m ka esplike nou yo, paske m ta renmen nou tout konprann lè m bay, lè m fè emisyon yo. Paske se pa pou mwen mwen fè yo, se pou nou, se sa m santi sou kè m, se sa m ka ofri nou. Donk, mwen vle pou nou konprann. Donk, e maten an, nou pral pale de on maladi ki transmèt tou pa vwa seksyèl, sètadi pa sèks oral, anal e o vajinal. Ok, youn kèlkeswa ladan yo, se konsa li fèt. Maladi sa rele klamidiasis e se yon bakteri ki koz li. Se yon bakteri ki koz li. Bakteri an rele Bakteri an rele Chlamydia trachomatis. Se yon bakteri, m di bakteri paske gen parazit, gen fungus, gen fungus, sètadi ong, ki pwovoke bagay sa yo tou. Men sa a se bakteri. Pa bliye ke nou te pale de gonore, se yon bakteri tou ki te koz li. Neisseria gonorrhea. Sa a li menm se Chlamydia trachomatis. Se li menm ki koze ki koze maladi sa. Koz lan se li menm ki fè l. E chlamydia se yon enfeksyon ki pase pa moun a moun, sètadi fi an genyen l l ap pase l bay gason, gason an genyen l l ap pase l bay fi, dèfwa li asentomatik. Lè w di asentomatik se ke moun nan pa menm gen sentòm. Dèfwa li asentomatik, sitou dans les filles, men chez les garçons, kay gason, li toujou gen sentòm. L ap montre sentòm yo plis kay gason ke kay fi. Ok? E lè yon moun fè klamidiasis, se pou l trete l. Si l pa trete l, li bay de konplikasyon trè sevè tou, menm jan avèk gonore. E li menm, nan maladi STD yo, li anpil. Gonore se dè milyon de moun. Yo di w 2 milyon de moun dan Lèzetazini fè gonore. Enben, klamidia pa twòp. On milyon par ane fè sa yo rele klamidiasis. Paske nou konnen peyi sa yo, yo reyèlman open, moun fè sèks jan w vle, e gal la pitit mwen, e moun yo bliye si yo gen yon kò k ap ranmase maladi, kòman ou konprann, epi yo lage kò yo dan la debòch. Ou konprann? Donk, e CDC fè konnen ke genyen 9000 a 1 milyon pwen 5 moun ki kontrakte klamidia par ane. Par ane. Donk nou wè, li trè enpòtan paske pi fò fwa moun nan genyen, li pa gen sentòm, mwen di nou sitou chez les filles, epi moun nan ap viv epi l ap pase l. Se konsa l ap pase l bay lòt. Sitou moun ki pa respekte tèt ou, e sa k fè ou pa kapab nan chen nan chat de nos jours. Lè li risk de faktè ke ki genyen, se moun ki nan laj de 15 a 29 an. Depi w gen plis ke 25 an, moun nan ka fè klamidiasis nenpòt ki lè nan vi l. M ap pral di w kòman. Pa egzanp, si se pa yon sèl, pa egzanp, nou marye, se mari w sèlman w konnen ou menm fi an, e mari w konnen ou menm sèlman kòm madanm. Si se pa konsa l ye, Si youn nan nou menm nan triche, lè m di triche, sètadi nan moun sou kote, ou ka pote l bay lòt la. Si madanm nan pa fidèl, l al pran nan men yon lòt patnè ki genyen li, li pote l bay mari a. E si mari a pa fidèl tou, non sèlman l ap benyen ladann nan avèk madanm ni, lè l fini, li pral pote l ba yon lòt fi si l al nan yon lòt fi. Se konsa ki fè l gaye. Ok? Apre sa li menm, m oblije pale yon ti jan pli klè pou nou ka konprann. Ok? Apre sa li menm, moun ki genyen ki pa gen yon patnè, men sa a vini la, sa a vini la avè l, ou pa konn sa w ap pran, paske moun sa a pote ba ou, sa w al pran an, ou pote l ba li, epi se konsa l ap kontinye. E lòt fason, tout moun ki nan fè sèks andeyò de on sèl patnè, ou pa met kondòm, sa vle di ou ekspoze pou pran maladi sa yo, tout STD yo, gonore, klamidia, sifilis, tout kalite yo, eksetera, eksetera. E lòt moun ankò ki gen risk pou yo pran, sipozon ke ou te fè enfeksyon HIV, ou sijè pou gen gonore, ou sijè ou ka gen klamidia tou. Depi ou te fè youn ladan yo, se veye kò w. Veye kò w pou pa pran lòt yo. E se sa k fè ou fè pito fè sèks avèk kontwòl, si w konprann ou gen plizyè patnè, fè sèks avèk kontwòl, toujou mete yon kondòm. E m kwè tout moun konnen, se pa mwen menm k ap vin aprann nou sa, gen kondòm pou fi tou. Ok? Si mesye an pa vle met kondòm, ou menm fi an mete kondòm. Ok? Donk, se konsa li ye. E transmisyon, m di sa ankò, transmisyon maladi sa, se pa vwa seksyèl. Oral, anal, oubyen vajinal. Oubyen m ap redi l ankò, vajinal, oral, epi anal. Se konsa li transmite. Se pa vwa sa yo. Ou pa ka di m si w pa nan sèks, ou pa ka di m ou gen klamidia, si w pa nan sèks. Kèlkeswa fòm nan. Gen moun ki panse lefè ke yo fè sèks oral, se pa sèks yo fè. Enben, ou ka pran maladi ladann tou. Ou ka pran maladi ladann tou. E kite m di nou, ki sentòm, jodi a, nou p ap vrèman twò long, paske se yon sèl maladi n ap wè avè nou pa jou, nou pa pral melanje yo pou nou pa bay pwoblèm. E li menm, nou di w kòman li ka ale. E gon bagay mwen vle ajoute nan transmisyon an. Ou wè nan transmisyon an, pa egzanp, gen lòt fòm de transmisyon. M ta pase sou li. Seksyèl lan se oral, anal e vajinal. Tandiske manman an, si l gen klamidia, pandan l ap fè timoun nan nan delivri an, timoun nan pase nan kanal vajinal la, e sekresyon an te la, bakteri an te la, donk, timoun sa a, li fasil pou l fèt avèk klamidia. E se sa k fè, depi ti bebe yo fèt, yo mete, se sa k fè lè nou akouche timoun lakay nou, yo ka pran, yo rete avèk maladi yo nan zye yo, e paske yo pa gen antibyotik, yo pa met antibyotik nan zye yo. Men lè timoun yo fèt lopital, yo toujou met antibyotik nan zye yo paske yo konnen nan kanal vajinal la yo ka pran kèk enfeksyon. E enfeksyon ki nefas, pafwa ti antibyotik lan menm li se yon prevansyon, li kouvri la majorite de timoun ki fèt, men si enfeksyon an trè fò, timoun sa a, depi nan timoun, li kòmanse devlope enfeksyon nan zye l. Enfeksyon nan zye l. Se menm bagay la tou nan timoun nan sa fèt konsa, oubyen, pa egzanp, li pa, ou t ap, kò wè m di w, nan yon ti sèvyèt oubyen on kèlkeswa on bagay ou te sèvi pandan ou te an kontak seksyèl, epi apre sa, ou pa lave l, epi w al siye zye w avè l. Bakteri an kapab pran w konsa. Sa se yon lòt fòm de transmisyon. Men, kanta ke moun pa kontajye nan maladi sa, ni pandan w ap bo, sa k fè m vin avèk pli de presizyon pou nou, ni pandan nan bo, ni pandan w ap pral itilize, pa egzanp, moun nan fin itilize twalèt, w al itilize twalèt, moun yo bay tout bagay sa yo, se pa vre. Epi, oubyen nan kouche sou kabann ki ke moun nan te gen sèks, epi bakteri an te la, se pa vre. Nan pisin, nan jacuzzi, nan pisin piblik, ou konprann, ou pran lòt maladi ladan yo. Men maladi transmisib sa yo, e ki pa gen, ki pa t gen relasyon avèk moun nan, ou pa ka pran. Ou ka pran yon ti enfeksyon nan zye ou, avèk yon bagay ki te gen bakteri a. Men, pou di w ap genyen dichaj, w ap gen pwoblèm anba ti vant, w ap gen pwoblèm tout sentòm m pral di w yo la, se pa sa. Se pa vre. Oke? Mwen di se pa vre. Ann ale nan sentòm maladi sa. E nòmalman, pafwa, sentòm yo kòmanse nan yon moun. Nan yon moun. Ou wè, gason, mwen di nou, plis bay sentòm yo. Fi yo, se 5 a 30 pousan fi ki bay yon ti sentòm. Men la majorite, yo pa bay sentòm. Nou genyen, e m te bliye di nou sa nan gonore, m ap di nou ni, pou moun ki renmen tande, y ap tande, chak maladi sa yo, yo gon peryòd ke nou rele peryòd denkibasyon. Peryòd denkibasyon an, se di moman, ou konn ki lè l kòmanse, se kote ou fin fè sèks, ou pran maladi an, avèk kote li pral parèt sentòm nan. Peryòd sa rele peryòd enkibasyon. Se pandan m ta di w la, se tan ke maladi a fè pran pou l devlope. Nan gonore, se de 15 a 29 jou, prèske sou yon mwa, oke? M ka di, prèske sou yon mwa. Pafwa, lè gonore a trè fò, depi sou 15 jou, moun nan kòmanse gen sentòm. Men lè apre sa, si l pa, li varye. Si l pa twò fò, moun nan gen dwa se sou yon mwa apre l te fin pran gonore a atravè yon relasyon seksyèl, epi se apre sa, 29 oubyen 30 jou, li pral manifeste. Enben, pou klamidi a, peryòd denkibasyon pa l la, se de 7 a 14 jou. Sa vle di 2 semèn. Sou 2 semèn, moun nan kòmanse, si l ap gen sentòm, li kòmanse gen sentòm. E si moun nan gen sentòm, li pa al trete l, enben, se konplikasyon yo ki trè sevè. Konplikasyon yo trè sevè. Se konsa li ye, moun nan ap pral soufri li, se aprè. Se aprè. Yo di aprè dans, tanbou an lou. Hein? Moun sa a, ou wè kay fi, souvan, li asentomatik, men kisa moun nan pral wè? L ap wè ke l gon ekoulman, sa nou rele ekoulman, on dichaj vajinal. E li grate moun nan anpil, li pike anndan li, li pike, menm nan klitoris li, anndan vajen l, li pike l. E moun nan genyen on doulè lè l ap fè pipi, li gen doulè anba ti vant, sètadi ke li vin genyen sa nou rele pelvic inflammatory disease, sètadi ke inflammation de la pelvis, ok? E moun nan genyen doulè lè l al an kontak seksyèl. Li gen doulè an kontak seksyèl. Lòt bagay si ankò fi an gen dwa genyen, gonore a fè l tou, antre règ e règ, li gon ti san ki vide sou li. Oubyen li genyen san on ti jan kontini, ti gout de san k ap soti nan vajen l lè l kontrakte klamidia. Li genyen vant fè mal, anba ti vant li menm se pa ti doulè. E se pa ti doulè. E pafwa, lè w gade, pa egzanp, vajen an, ou wè l tou wouj. Li wouj, sitou lè doktè a pral fè tès, paske nan dyagnostik yo, nou konnen se sekresyon an pou doktè a al pran, either nan kanal vajinal la, oubyen l monte pi wo, l al pran nan kòl matris lan, oubyen nan sèviks moun nan, paske klamidia li pran nan sèviks moun nan tou. Oubyen, si moun nan gentan enfekte, zye l wouj, epi zye ap fè lasi, se pa tout lè moun gen zye wouj, zye lasi, se ti mal o zye, non. Pafwa se bakteri ki bay. Li gen dwa gen gonore, li atake zye l, li gen dwa gen klamidia, li atake zye l tou. Sitou nan timoun. Li kòmanse depi nan timoun. E kay gason, li menm, moun sa a, li genyen irèt li ki afekte, li genyen iretritis, li genyen, li menm kay gason li plis manifeste, kay fi e 7 a 14 jou, peryòd denkibasyon an, kay gason li konn fè 7 a 28 jou, men l ap gen sentòm kanmenm. E apre kontak la, li gon dichaj tou, e klamidia li menm, li pa fè tankou pi, men se on dichaj ki jòn, li jòn. e li gen doulè, gason an tou, li gen doulè anba ti vant li, lè l ap pipi, e sekresyon pa l la li epè, e m ap di li on jòn, epi ki pral tounen tankou, li on blan, premyèman li on blanch epè, blanch epè, epi li vin on light yellow, kòm yo di li, on ti jòn pal annapre lè l rete, oke. E gason an li menm, li konn abitye pipi san lè l gen chlamydia. Li pipi, li gen ematiri ki sanse lè moun nan ap pipi san. E li gen doulè, ou konn tande, li ra, paske sa k fè k ap fè yon gason plis konprann, paske li ra pou yon gason genyen anba ti vant k ap fè l mal. Se sa, se prèske maladi fi, menm si se yon ti enfeksyon irinè fi an genyen, epi li gen anpil anba ti vant, paske twonp la gen dwa gentan enfekte, li gen dwa sèviks li enfekte, e vajen an enfekte, itè gen dwa enfekte, ou konprann? E fi an gen anpil, anpil, anpil pwoblèm, men gason an pliske irèt la long, le pli souvan li konn pa genyen, li pa genyen enfeksyon sa yo, men enben nan ka chlamydiasis, gason an gen doulè anba ti vant li, li pipi san, epi li gen doulè pandan l ap pipi, e dichaj ke l ap, k ap soti nan pati li, nan peni li, se li blan e l epè. Li pa tankou pi, tankou gonore, men li blan, li epè, epi lè l rete, li vin tankou yon koulè jòn pal. Oke? E kòman nou pral fè dyagnostik vrèman maladi sa a li menm? Maladi sa a, lè w al kay doktè, ou bay doktè a sentòm ou, si ou gen sentòm, e si ou pa gen sentòm, ou nòmalman, e ou di doktè a kòman ou santi w, dèfwa li konn bay lafyèv dèfwa, e dèfwa, menm jan avèk gonore, men pa fasil, pa fasil. Epi lòt koze, lòt bagay ankò ke maladi sa a pa genyen, konnen sa, li pa genyen, li pa genyen atritis ke gonore an pwovoke an, enben, maladi sa a, li menm, li pa fè l. Li pa atake jwent yo, li pa bay moun atritis. Ou konprann? Men, lè moun nan vin kote w, doktè a, ou tande sentòm ni, si se yon fi, li di w plizoumwen sa l genyen, si se gason, li kòmanse pale, ebyen, gason an li menm, se sekresyon k ap soti an sèlman ke w kapab pran pou fè analiz lan, pou dyagnostike maladi an. Men, fi an li menm, ou ka ale plizyè kote pou jwenn li. M di depi nan vajen an, apre sa ou ka pran nan sèvis lan, oubyen sèvis lan se tankou se kòl matris lan, epi apre sa, li menm, ou kapab pran, sitou si moun nan gen mal o zye an, ou ka pran menm sekresyon k ap soti nan zye a tou, l ap ba ou si gen chlamydia, l ap ba ou l. E gason an se sèlman sekresyon an, fi an gen plizyè kote, menm gason an si l fè l, si l gen, wè kòman pou konnen si w fè maladi sa yo enfekte w nan anis ou, se ke anis ou ap grate w tout tan, epi ou ka gen yon sekresyon tou ki soti nan anis ou, ok, ka gen yon sekresyon ki soti nan anis ou, lè se pa vwa anal ke w te kontrakte l. E sekresyon sa a, kèlkeswa kote yo ka pran li, y ap pran li pou yo analize l. E youn nan bagay ki toujou bon, ni nan gonore, ni nan chlamydia, on moun, e sa k fè chak ane ou fè on tès, sitou chez les femmes, paske nou konnen mesye yo p ap renmen sa, si yo pa gen sekresyon, yo p ap fasil pou jwenn li pou yo, paske pa gen jan pou yo antre anndan yo. Donk, e si se fi a, yo kapab pli fasil fè l, men se sa k fè yo di nou fò nou fè Papanicolaou nou, egzamen sitolojik sa, se chak ane depi w se yon moun ki seksyèlman aktiv, ke w marye, ke w pa marye, ou konnen w nan sèks, e se pou w ale fè egzamen sa pou w ka wè si w pa gen okenn maladi sa yo. Si w fè maladi an, ou trete l, li p ap kite konsekans pou ou. Tandiske si w fè l, li pa trete, l ap kite konsekans pou ou. Se konsekans yo pou wè, pou pa ni ap wont, pou ap di, m pa prale, doktè ap konprann m malad. Non, pa fè jan de bagay sa yo, paske si w malad, se pou w al kay doktè an, epi pou yo kapab trete w. Rete avèk maladi an, li pi rèd. Li pi rèd, mwen di sa ankò, li pi rèd pou nou. E chlamydia li sevè tou, li sevè, Paske li gen de konplikasyon, li gen de konplikasyon ke l bay, e kite m di ou, ce sont des complications qui durent. N ap voye vòz sa ale. N ap kontinye ansanm avèk deja konplikasyon de maladi sa. Konplikasyon maladi sa. Li sevè paske li bay de pwoblèm, li bay de pwoblèm. Kay fi, konplikasyon ke l bay, li bay nan sèviks lan, nan sèviks lan, nan kòl matris lan, e li kapab enfekte, li kapab ale nan twonp yo, m kwè m di w, e lè twonp yo soufri maladi sa yo, lè yo vin geri, yo kite yon sikatris, epi sikatris sa vin di, donk lè w bezwen pou ta ansent pou fètilizasyon nòmalman, pou ze, ovil lan kapte espèmatozoyid la pa twonp lan, epi pou l chita la pou yon tan, apre sa pou l desann nan matris la, enben sikatris la konn bare l, sa konn fè ou enfètil, ou vin enfètil. Enfètilite, se youn nan bagay tou ke chlamydia bay. Paske, epi li ba w tou maladi ke n ap rele pelvic inflammatory e maladi an, fè tout tan w ap soufri avèk twonp ou ki enfekte, e tout tan tou ou chita w ap gen ovè ou yo ki anfle, epi anba ti vant ou menm, se doulè. E sitou, lè yo ba w antibyotik yo nan ka sa yo, sa w fè, ou bwè l 2, 3 jou, w santi w byen, epi w pa bwè l ankò. Donk, eben, se yon bagay repete li vin ye. A chak moman ke ou pase l, epi lòt mwa a, li retounen sou ou ankò, paske ou pa t janm, ou pa t janm trete l vrèman. Ou pa t janm trete l vrèman. Donk, fè anpil atansyon, fè anpil atansyon avèk pwoblèm sa yo. E lòt bagay ankò, moun nan, non sèlman li gen dwa pa ka ansent, e si ovil sa ta rete nan ti pati twonp lan, li fin ale, lè pou l desann nan iteris lan, li bouche, li pa ka pase. Donk, timoun nan kòmanse devlope, se sa yo rele ansent ektopik tou, ke m ap pale nou an, ansent ektopik lan, ansent ektopik lan, ansent ektopik lan, li nòmalman fè moun nan depi sou 3 mwa, men oubyen anvan 3 mwa, l ap pèdi timoun nan, paske timoun nan pa ka devlope nan ti twonp lan. E lòt konplikasyon ke moun nan gen dwa genyen, li gen risk pou l gen miltip enfeksyon pandan l ansent. Pandan l ansent. Paske ou konnen, lè w ansent, kòmsi m ta di w, immune system ou desann. Lè immune system ou desann, w ap kontrakte kèlkeswa fòm de maladi an. E vin wè si se mari w ki te pote l ba ou, epi pandan w ansent pou w ap pran, e w ap kontinye pran maladi a, e nou youn pa konnen pou nou trete l. Donk, se pli gwo pwoblèm on moun ka genyen. E lè konsa, youn apre lòt, se enfeksyon sou enfeksyon. E lòt konplikasyon ki gen ankò, se konjiktivitis la oubyen enfeksyon nan zye a ke timoun nan pran nan manman an lè l ap fèt, oubyen nan menm sekresyon sa a tou, chlamydia konn bay nemoni nan bebe. Li bay nemoni, nemoni sa a, li trè konplike pou yo retire timoun nan nan nemoni an. Ok? Youn nan konplikasyon. Enben, kòman ou trete maladi sa? Paske nou wè m ba nou konplikasyon an anvan, se pase m pase m bliye pou m bay tretman. Donk, tretman maladi sa, se avèk antibiyotik. Se antibiyotik ke yo trete moun sa, menm jan avèk gonore, se fòm de penisilin ki trete moun sa yo. E li trè enpòtan pou pran kous la nèt. Pinga w annik kòmanse, paske depi w kòmanse antibiyotik, 3 jou omwen, w ap santi w trè byen, pou ou menm ou byen, ou pa bezwen ankò. Men sepandan, se pa vre, se pa vre, paske ou bezwen tretman an, ou bezwen tretman an. E li menm, tretman an, lè w al ka doktè, depi yo fin fè tès lan, yo wè se chlamydia w genyen, doktè a kapab ba w on grenn de 500 miligram de azitwomisin depi kote w ye nan klinik lan. Li ba ou l. Apre sa, li ba w on preskripsyon pou 7 jou de doxycycline. Doxycycline. E an Ayiti, yo menm trete l avèk tetrasiklin tou. Tetrasiklin. Anpil moun konn sa, yo tèlman, anpil jèn moun konn sa, lè yo pran jan de enfeksyon sa yo, yo menm y achte ti tetrasiklin yo an deyò de doktè, epi yo bwè li yon jou, de jou, e sa k fè, li rete, li rete nan yo menm, li pa trete vrèman. Li pa trete vrèman. Yo pran de twa jou epi yo pa santi l ankò, yo pran ti anpisilin yo la, anpisilin 500 yo, tetrasiklin 500, epi yo pa santi l ankò. A, doulè a, yo pipi byen, yo pa gen bagay sa ankò. Yo santi yo bon, e pa vre, ou pa trete l. Ou pa trete l. E li menm, fò w fè tout 7 jou an. Ok? Pa egzanp, genyen tetrasiklin nan, si e pa 500 li ye 250, se 14 jou tretman pou fè ansanm avè l. Kote ke w ap bwè l 2 fwa pa jou, maten e aswè. Ou konprann? E li menm, menm lè w ta wè sentòm yo fin ale, men maladi an pako fini. Ok? E gen de ka menm, menm, moun nan, sipozon l te ansent, ou pa ka fin ba l gwo dòz yo, moun sa a, apre moun nan fin akouche, doktè l konn revoye l fè tès yo ankò pou l wè si pa genyen okenn maladi transmisib yo nan li toujou. Li ba li medikaman a low dòz ki pou pa afekte timoun nan epi pou moun nan pa santi doulè. Men apre sa, apre ansent lan, moun nan konn bezwen ale pou yo fè lòt tretman sou li. Ah! An nou, kounye a, an nou di kòman ou ka evite pran maladi sa. Se prevansyon pou fè. Ebyen, chlamydia, kòman ou kapab evite e pran maladi sa? Se pou ou konnen, e se pou ou konnen, e pou konnen pou trete. Fò nou onèt youn a lòt. E patnè ou sipoze onèt avè w, ou menm ou sipoze onèt ansanm avèk patnè w. E si ou te fè yon pa chat, se pou ou onèt pou kapab, li di wi, men si w kapab pran chans pou enfidèl, donk ou ka pran chans tou pou di moun nan, pa, si se kretyen nou ye, m pa konnen, men fò w ka di moun nan sa, paske lè maladi an vin rive, e kontajyon an fèt, ebyen moun nan ap konnen kanmenm, se, si l pa konnen nan lòt moun, l ap konnen kanmenm se ou k ba li l. L ap konnen se ou k ba li l. E kòm mwen di nou, pafwa divòs konn rive akoz de bagay sa yo, li pa janm bon pou w ap viv dans le mensonge. E w ap konnen, epi lòt bagay ankò, se fè si ke nou menm, e sitou nou les chrétiens, tou fè si ke se yon sèl patnè w genyen, e ke li sensè avè w, e ou menm, ou sensè ansanm avèk li. Ou sensè ansanm avèk li. Lòt bagay, kòman w kapab fè prevansyon, e non sèlman lè w konnen ou fè chlamydia, se pa patnè w avè l la sèlman non. Se tout patnè ou konnen w te gen, ou te gen kontak avè yo, fò w di sa. Fò w di yo sa. Pafwa ou ka menm fè l de manyè anonim. Ou voye yon vwa ba moun nan, oubyen ou voye yon mesaj, epi pou m ta di w pou al ka doktè, al fè tès, e paske yonn nan moun ke w te an relasyon gen tèl maladi, oubyen gen gonore, oubyen gen chlamydia. Ou ka fè l de manyè anonim, si moun nan, moun nan pa bezwen konn se ou. E konsa tou, ou kapab notifye moun nan pa yon lèt, si l lwen w, ou kapab notifye li, se ke, se si w al di sante piblik sa, sante piblik ap ekri moun nan yon lèt, san ke yo pa pase pa ou menm, pou yo konnen se te ou. Donk, gen yon pakèt fason ke yo fè l pou prevni moun sa, pou l kapab al pran swen pou maladi a. Ou konprann? Donk, gen plizyè fason. E sesi, pou gonore tou, m pa t di nou ni, moun fè sa. Moun fè sa. Yo di moun, yo di non moun nan, yo di adrès moun nan nan sante piblik, epi ou gade ou wè sante piblik voye yon lèt ba ou. Voye yon lèt ba ou. E Lòt bagay ankò, oubyen pa email nan kore yo moun nan, si pa egzanp, m ap di kore yo, nan email moun nan, si w konn email li, ou ka email li de fason anonim tou, pou l konnen, oubyen si se yon moun ou konnen ou toujou gen relasyon ansanm avè l, se pou di l li kare bare, ke ou enfekte, e ke li menm pou l pran swen tèt li tou, pou l pran swen tèt li. Sètadi ke, e, pa bliye jan m te di nou pou gonore, lè ou kontakte bagay sa yo, e patnè ou sipoze pran tretman ansanm avèk ou, paske sinon, w ap refè epi ou pral reprann ankò nan li menm, paske ou te gentan pase l li. Donk, se pou nou pran tretman menm jan, epi pa janm pa fè sèks nan moman sa yo, epi e jiskaske lè. E pa fè neglijans, paske se lè ou fin fè tretman an nèt, ou kapab ale an kontak. E lòt bagay ankò, sèvi avèk kondòm. Si w pa si, pafwa se nan yon anbyans ou ye, epi sa vin gen pou l fèt. Toujou e mache avèk kondòm ou, si w konnen ou menm ke fi, ke gason, ou konnen ou ka tonbe fasil, lè m di sa. Donk, e itilize kondòm pou bagay yo pa vin nefas pou ou aprè yon tan de plezi. E m di ni fi kapab itilize kondòm, ni gason kapab itilize kondòm. Ok? Donk, li trè nesesè pou nou fèt atansyon avèk bagay sa yo. Se kontwole konbyen patnè n ap sèvi, se a on sèl, oubyen pa soti enfidèl ke ou menm, ke fi ke gason, rete fidèl avèk moun ke w bay vwa, e bay pawòl jiska lavi, e rete fidèl. E si ou pa ka rete fidèl, mezanmi, pran de prekosyon, pran de prekosyon. Donk, nou di ke se la nou kite w, nou salye w, e nou di w pase on agreyab journée dans le Seigneur.